pizza. Ou te ale yon premye fwa ou te pran refi? Wi, m te eksplike sa. M t ale, m te dezobeyi papa m tou piti, jan m di an. M ale, m al dèyè pizza, m ap regle tout papye m poukont mwen, fè demach, kouri monte desann poukont mwen. M pa konn bagay yo byen. M fè papye, yo di papye sesi, papye, m fè papye. Yo mande m papye, papye m pote. Donk, lè m pote papye an, m kòmanse, yo pa t fè m pase antrevi. Se yon dam, li jis ban m pran papye yo. Gon moun ki di m, a, si yo pa fè w, si yo pa fè w pase antrevi, se papye w k ap pale pou ou. Depi papye w, depi papye w kòrèk, ou bon. M di, ebyen m bon paske papye m kòrèk e mwen k regle afè m pou kont mwen m bon. Lè m al dèyè viza, yo di m konsa, papye yo, sa m bay yo pa vrèman konvenkan. Yo pa valide? Ok. Non, yo pa konvenkan paske m di m se influenceuse, kòmsi m pa t vrèman mete non TikTok mwen anyen. Yo refize m. Ok, dezyèm fwa epi yo aksepte? Non, lè yo refize m, mesye an. Kout sa non. Mèsi. Lè yo refize m, menm moman an, mesye an tou di m, ou pa bezwen achte anyen, pa achte anyen non, paske ou p ap ka ale. Mwen panse se blag mesye a ap bay. Sa w di m la a? Lè sa kè w sou biskèt lè sa, paske ou poko konfime si w prale. Non, m di mesye an, m panse se blag l ap bay, paske lè m te parèt, m wè l t ap souri avè m. Souri avè m nan, m panse tèlman papye m te. Mèsi. Mèsi. Kiyès? Mèsi anpil. Kout sa non. Mèsi anpil, Kout sa non. Mèsi. Kounya, bon, lè moun nan di m ke, kòman, kisa Anbasadè nan di m ke m p ap ka ale. E sa se te youn nan rèv mwen, se sa k fè m al aprann diplomasi, se paske m te toujou vle reprezante peyi m, pale pou peyi m, defann peyi m. Se sa k fè m pran diplomasi an. Kounye a, m gad mesye an, m di anbasadè lan, vous avez une fille ou des enfants? Li di m konsa, bien sûr. M di, ebyen, c'était mon rêve. Li di, je comprends pas, mais c'était mon rêve d'aller représenter mon pays. Wi. Kounye a, l di, kòman sa? M montre l kont TikTok mwen, m di l mwen pral reprezante peyi m an Afrik nan yon konkou. Ou pa gen dwa pa ban m viza, fòk ou ban mwen l paske sa se te rèv mwen. Ou pa ka kache. Sa se ou k ap pale avèk moun nan konsa? Avèk anbasadè la. Konsa m di l, li di m konsa, lè m montre, li di m, atan, pran telefòn ou. Li ban m aksè pou m al dèyè telefòn nan pou m pran l. M pran telefòn nan, m ap kriye wi. M ap pale, m ap kriye paske m renmen kriye. Lè m pran telefòn nan, m montre l kòd TikTok mwen, li di kisa? Li di m vini. Li pran men m, li mennen m nan biwo l anndan. Kounye an, li di m chita, li pran papye ban mwen pou m siye vizaj mwen. Li di m chita, eksplike m. Lè m kòmanse eksplike l, li di m konsa, men ou pa t met anyen ki te pwouve sa, e sa k fè m pa t ap ba ou l. Krik krak, bon bagay. Mezanmi, ki mòd kado sa Jezi? Ok. Oh, oh. Yeah, w ap pale. So yeah, lè m tonbe, kounye an la, m ap kriye, m ap eksplike l. Li di m konsa, pa gen pwoblèm. Kilè vwayaj lan? M kwè vwayaj lan se te 3 jou oubyen 4 jou. Epi, lè m di l men lè vwayaj lan, li di m vini an lendi, se te an vandredi, li di m vini an lendi pou m vin dèyè viza. Li di m vin dèyè viza, epi li te, lè m al dèyè viza, li mande m pou l fè yon foto avè m, li te fè m kado yon bagay Ayiti avèk Espay ki kole. Li fè m kado l, m kwè li la. E se te konsa. Epi m te tou di, depi m pa ale, depi yo pa ban m viza a, m pa pral fè anyen. Se paske Bondye, li fè m kado sa. Li te fè m kado sa. Oh, wow, ok. Vwayaje a. Sa, yeah. Epi li ban m viza, li di m konsa, mwen mèt ale. Men, dè ke m antre Ayiti, fòk mwen vini nan anbasad lan pou l te ka wè m, pou l wè si m kenbe pwomès mwen. Waw! Joly Grimel, m panse depi w rive w ale anbasad la kanmenm. Wi, m renmen, kòmsi m renmen kenbe pawòl mwen. M te di l depi l ban mwen l vrèman, m ap vin nan anbasad la pou m montre l ke mwen kenbe pawòl mwen, mwen kenbe pwomès mwen, pou l te ka. Ok. Men kounye a, kòman pakou a te ye pou rive Togo? Kòman pakou a te ye? Se te fatigan, paske m fè 4 jou, 4 jou nan wout, m ap dòmi nan avyon, e premye fwa. Li te fatigan, men mwen menm ak sè m nan, nou fè vwayaj la pou la premyè fwa. Byen ke se an Frans nou te pase, nou te konprann lang lan, men se pou la. Eskize m, wi, men èske se pou la premyè fwa kòmsi ou kite Ayiti, ou travèse lòt peyi, tankou pa egzanp Sendomeng, lòt kote sa yo? Premye fwa. M te konn al Okap. Jakmèl, men m pa t konn kite peyi an pou m ale. E sa k fè m di pou mwen se te, se youn, se pi bèl eksperyans nan lavi m. Pi bèl eksperyans. Ok. Men lè w rive kounye a, kòman eksperyans lan te ye pou ou, pou w arive chanpyon jounen jodi a la? Bon, jan, bon, li pa t fasil, li pa t fasil, paske te gen presyon, paske tout moun, menm si yo ke se zanmi, men tout moun ap defann enterè, tout moun ap defann kòmsi yo konnen yo vin reprezante peyi yo, pa vin gen zanmitay, se te gen sa tou, te gen sa, te gen sa, aprè, e lè konkou fini, tout moun vin menm jan ankò, men avan se te yon ti jan. Li te vrèman, kòman m te ka di? Yeah, m konprann tout bagay. Te gen presyon tou, tout sa. Twòp presyon. Paske ou konnen gen pati se mwen menm ki pou fè l. Yeah. Pafwa m fè yo, gen tou m pa fè. Sa pou mwen, m pa t renmen l. Paske m te vle fè tout. Sitou pati Jibam nan, lè w rive nan pati sa, tout moun ap rele anmwe, anmwe, pa retire l, pa retire l. Jibam nan, m gen lenpresyon sa k fè m fè l, genlè se paske se yon Ayisyen ki fè l, m pa konnen. Men franchman, m konnen anpil ladan yo se te chans, sof ke jeneral lan se kesyon y ap poze w, kòm m ap etidye diplomasi, gen kèk bagay m konnen li te ka fasil pou mwen si se te kilti jeneral nèt. Men gen pati se chans, gen jwèt se chans, gen jwèt e a may tou, mwen menm m pa t vrèman konn bagay sa yo. Anpil presyon, anpil presyon. Ok, men kounye a la. Mèsi. Ok, men kounye a ou arive chanpyon. E kisa w ap di avèk tout pèp ayisyen k ap gade w la, jounen jodi an la, ki kontan e ki te bay tout swè yo, gen ladan yo tou ki fè anpil sakrifis ki pa dòmi, gen ladan yo tou yo joure yo, yo rete kanpe djanm avèk ou, e gen anpil moun k ap kriye tou pou ou, sitou lè w ap jwe, pa rapò de pati game ou sot di yo la, tankou lè w rate yon pati, pa egzanp advèsè a gentan 1 sou ou, gen anpil ayisyen ki te enkyete yo anpil, ki kriye pou ou, so anpil ayisyen e ki te espere ke pou te chanpyon, kisa w ap di tout moun k ap gade w kounya la? Ok, m ap di tout moun, menm si se te tapote ou te tapote, menm si se yon flè ou te voye, jan m te di l lan, tout tapotè, donatè, machann, tout moun, tout ayisyen an jeneral, e lè final lan, se pa sèlman ayisyen ki te jwe. Te gen Afriken tout te vini. Tout moun sa yo. Ok, ok. Mèsi, mèsi anpil. Donk, tout moun sa yo m ap di yo mèsi. And then, m te vle tou klarifye sa. M ap mande, m se yon sitwayèn. M pa ti piti ankò, mwen gen 19 an. Mwen konn byen, mwen konn mal. M mande lapè pou peyi m pa vle di fòseman ke wi mwen vle antre nan politik oubyen non. M se yon jèn sitwayèn, m ka mande lapè pou peyi m nenpòt jan. Mèsi. Tout moun ka met ansanm, yo mande lapè pou peyi yo. Ou ka relanse mesaj la ankò pou moun yo? Si gen blogè la k ap pran pati sa a, moun k ap voye kado ki gen bri yo, voye kado ki gen bri yo aprè. Men pandan l ap lanse mesaj lan, fon ti kanpe sou kado ki gen bri yo. Pou l pa twò deranje lè blogè ap poste oubyen lòt moun ap pran. Repran ankò, ki mesaj w ap pote pou tout pèp ayisyen nan moman sa a la? Wi, m te vle di ke m se yon jèn sitwayèn, mwen gen 19 an. M ap etidye diplomasi, mwen konn byen, mwen konn mal. Mande. mande lapè pou peyi m pa vle di fòseman ke se nan politik mwen bezwen antre oubyen yon bagay konsa non. Mwen konnen tout sa ki bon ak sa ki mal. Tout moun ka met ansanm pou yo mande lapè pou Ayiti. Paske m panse jan Koda te di l lan, libète a se pa yon liks li ye, se yon dwa ke li ye. Nou pa ka prive nou de sa. Mande lapè pa vle di ke m ap antre nan politik. Se yon jèn mwen ye, mwen chwazi mande l pou tout pèp ayisyen. E m panse ke si nou tout mete men ansanm pou nou mande lapè, vwa nou ap rive lwen. Ou pa oblije nan politik pou mande yon bagay k ap bon pou peyi w. Ou pa oblije antre nan politik pou fè yon mesaj pase. Yon timoun, yon jèn, nenpòt moun nan ka mande yon bagay li panse k ap bon pou peyi l. E se konsa l ap mache. Si ke w gen yon konsèy pou peyi w, ou pa oblije antre nan politik pou fè l. Nenpòt sitwayen ka mande yon bagay pou peyi, yon bon bagay pou peyi l. Mwen se sa ke mwen ap di. Paske gen yon pakèt moun k ap di ke se nan politik mwen bezwen antre. Non. Waw. Bon bagay. M panse anpil moun tande w e anpil moun konprann. E felisitasyon. Guys, m panse tout ayisyen k ap gade la, ki poko gade, ki pral gade nan blogè yo, nou tande Ariana. Nou tande mesaj la. Kounye a n ap antre nan yon lòt bagay ki pi senp. Kounye a n ap kite pati sa. E èske gen ayisyen Lobwa ki fete avè w pandan w fin chanpyon an? Èske gen ayisyen Lobwa? M konnen ayisyen tout kote. Wi, gen yon pakèt ayisyen. Gen yon pakèt. Iyo, franchman, m pa. Non, non, moun kòmsi moun ki pa, moun kòmsi moun ki ret lòt bò a menm, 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 pèsonèlman. Kòmsi ayisyen ki ret lòt bò a. Gen ayisyen ki ret lòt bò a ki te vini jou an, vini a drapo yo, abiye, mete mayo Ayiti, vini fè bri, vini avèk. Oh, Watson G. Hey, wow. Oh, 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 talè, talè, ban m ba l love la, paske nòmalman, yon atis se yon atis. Oh. Mèsi, Watson. Watson G. Fò m ba w love, mesye, m kwè misye an Frans la, aktyèlman la. La jwe an Frans. E talè n ap kontinye, guys. Fò m bay Watson G respè a, paske nou konnen, yon atis, wi, yon atis. E tout moun ki anba live la, m pral ba nou ochan tou. Watson G sa e pou ou, frè m. Yeah. Sa e pou ou, frè m. Watson G, respè pou ou. Oh, ou la pi ankò, Watson G. Oh, oh. Watson G fache. Guys, ekri Watson G anba live la pou li. Ekri Watson G anba live la, guys, pou n ba l respè a. Sa bèl, sa bèl anpil, sa bèl. Respè pou ou, frè m. Si w ap moute, n pa bon moun talè konsa rapid la pou w ka moute. Pa pran moun talè la. Bon bagay Watson G. Si w ap moute frè m, n ap pran moun talè konsa la. Pa twò lontan nou pral pran moun la. Ok. Wi. Tankou m vle pale de Ayisyen ki rete lòt bò a. Paske Ayisyen tout kote. Èske gen Ayisyen lòt bò a? Gon nonb de tan, kòmsi gon nonb de Ayisyen lòt bò a. Te gon yon dam, yon Ayisyèn li ye, li vin avèk 100 konsa mayo, 50 oubyen 100 konsa mayo ayisyèn, gen yon mè tou se Ayisyèn. Te gon bon ti kou Ayisyen ki te vini lòt bò a, ki te vini ban m, kòmsi vin ban m swè, vin pale avè m, sa yo te fè m plezi, tout sa yo. Yo te fè m plezi anpil. E ou konn youn nan bagay ke m renmen, se ke moun ki ta pral nan final avè m nan, pa t gen moun ki t ap vini. Men pwiske lòt moun yo debake, yo vini, li rele moun pa l pou yo vini tou, li di, o, e pa yo gen moun yo ki vini. Moun, ya, m vin santi ke mwen gon fòs anplis. Gon fòs, yeah. Ou konnen tout sa moutre m ke si nou rete solidè, si nou te rete vrèman solidè, franchman, nou te ka pi lwen. Paske si w ta, bon, si w ta konn kijan y ap pale de nou byen an Afrik. Sa w di m la? Y ap pale de nou byen an Afrik. Sa tèlman fè m kontan. Tout kote. Colmix! Gen bon atis, gen bon atis la, Ariana, Colmix. Yeah. Kòmsi yo, y ap pale de Ayiti pou jan kòmsi nou met tèt nou ansanm oubyen kijan? Egzakteman. Mèsi anpil. Ok. Y ap pale kòmsi y ap di yo solidè vrèman, yo pa ka konprann. Krikrak, mezanmi, krikrak, mwen gade kado, ki pa kado sa yo, mezanmi? Anmwe! Kado a bouche, li bouche tout ekran nèt, wi. Yeah. So, yeah. Ok, kounye a la, gon bagay ki senp la. Si gen blogè la, pran pati sa, paske se Ariana ki pou ba nou detay yo, avèk staff li, petèt Mendel tou, avèk lòt moun ki pou bay detay yo, men nou gen Ariana kounye a la sou ekran. Pandan w fin chanpyon an la, kijan pakou a pral ye pou moun yo resevwa w Ayiti? Èske se Pòtoprens oubyen se Okap y ap ka resevwa Ariana? Èske w gen yon ti detay de jan sa ap ye? Paske m konnen se staff ou k ap jere sa, men kanmenm ka gen yon ti detay de sa. Kijan sa ap ye pou ou e ki jou w prale Ayiti? M panse ke m ap fè konnen jou an byento paske de tanzantan y ap plede vire jou an sou mwen, men semèn sa menm. Nan wikenn nan. Semèn sa menm. Li ka nan wikenn nan oubyen m pa konnen. Epi bon, m te panse yo t ap ouvè èpòt. Kòman w di, kòman w di pawòl la? M te panse yo t ap ouvè èpòt Toussaint Louverture. Ou vle pale de èpòt Pòtoprens lan? Toussaint Louverture la? Wi, m te panse yo t ap ouvè l, men malerezman yo pa ouvè l. Bon. Bon, se sa. Men kanmenm, moun yo ap vini paske se sa règ jwèt yo an di, se pou yo vin depoze moun nan nan peyi. Y ap vin depoze m Kap Ayisyen. Yo pa vle moun Pòtoprens. Y ap vin depoze m Kap Ayisyen. Ok, avan tou, bon, m te tande yo t ap ouvè pòt lan, m pa konnen èske li ouvè aktyèlman. Èske l ouvè, guys? Èske pòt la ouvè, guys? Men gen moun ki di li ouvri anba nan kòmantè la, gen plizyè moun ki di li ouvri. Ok, si li poko ouvè oubyen si li pa ouvè, silvouplè, moun ki konsène yo, moun ki anlè yo, moun ki koz ke èpòt la pa ouvè yo, èske nou ka ouvè, èske nou ka ouvè èpòt la pou nou silvouplè? Pou nou ka resevwa Ariana, pa sèlman Ariana, pou tout Ayisyen ki vle vwayaje al Ayiti yo, pou yo ale Ayiti. Silvouplè ankò. Paske la nou kòmanse, nou ta sipoze kòmanse gen konsyans avèk tèt nou pou nou sove peyi a. Nan menm ane sa a la, nou pral nan koup di mond. Men kòman Ariana sot fè fyète nou la. E nou gen Miss lan la, enèji ki se Bianca Louis, ki pral fè fyète nou. Gen e gon lòt ti dam wi, li gon Gaël, Abigaël? Ankò? Abigaël? Sa Mediane nan? M kwè sa wi. Yeah. So m kwè e li menm. So anpil bagay kòmsi Ayisyen ap patisipe nan fè fyète. So se moman pou n gen konsyans nan tèt nou, pou n sove peyi a. Tout kote ki te bloke yo, ann debloke yo. Ann ouvè èpòt la. Silvouplè guys. Moun ki konsène yo, sa e pou nou. M panse ke nou ka pa la tèt nou epi nou jere tout bagay. Ok, so akoz de èpòt la ki pa ouvri an, n ap oblije pase Okap, pa vre? Exactement. And m te vle moun yo vini Petyonvil pou yo te desann, m pa konnen nan youn nan otèl yo. Ok. Yo pè. Wow. Yo pè desann Petyonvil? Yeah. Te pwouve yo. M ba yo tout pawòl. Manman m rele yo. Yo di yo bezwen, yo vle vrèman gade kijan sa ye Ayiti. Paske ou konnen, mwen menm k ap viv Ayiti, pou mwen, m santi m alèz. Men yo menm y ap gade des images. E sa k fè mwen di sa, se pa nan politik mwen bezwen antre. Men n ap ann eseye vann bèl imaj de Ayiti tou. Pou moun yo pa pè. E pa, e pa, e pa, eskize mwen, eskize mwen pou sa w di an. Lè m reflechi oubyen lè m gade bagay yo, e pa pwòp nou menm k ap vann mal imaj yo non. Lè w al sou Google premye bagay, lè w ekri Ayiti, ou wè vye imaj ki parèt. Gade Ariana sot fè fyète nou la. Poukisa Ariana pa parèt lè w ekri Ayiti tou nan bagay yo? Pa egzanp, nan menm jou Ariana chanpyon an, gon kalite jounal mwen wè ki pa menm poste Ariana non, pandan l sot chanpyon l fè fyète nou non. Kisa l poste? Sitadèl. Bagay ki, dram ki pase Sitadèl la. Fòk leta ayisyen koumanse pale avèk medya sa yo tou pou yo sispann avèk sa y ap fè a. Nan menm jou chanpyon an wi. Se moman kòmsi pou yo ta sipoze poste w tout kote nan gon kalite news m wè. Kiyès yo poste? Kisa yo poste? Yo pa poste w non. Dram ki pase Sitadèl la. E li yo poste y ap sal imaj nou. Donk, e sa m te vle di, tankou lòt moun oubyen jèn influenceuse oubyen influenceur parèy mwen, fè pase yon mesaj pou Ayiti pa vle di ke wi w ap antre nan politik. Si n ap vann bon imaj de peyi an, l ap rive lwen e moun yo p ap gade Ayiti menm jan lontan. Y ap gade Ayiti kounye an, yon pèp ki solidè, yon bon ti peyi. Donk, m panse se imaj ke yo wè, y ap plede tape Ayiti, tape Ayiti, yo wè de imaj, yo vin pa vle vini Pòtoprens. Donk, yo di y ap rete Kap Ayisyen, y ap ret fè kèk jou, yon 2 jou, kwè, Kap Ayisyen, ansanm avèk mwen, mwen menm pou m antre Pòtoprens, pou m te ka fè, kòman Jeffy la? Li echape m. Konferans de près. So, sa vle di yo pa antre Pòtoprens? Nenpòt bagay ou pale avèk yo? Waw, sa fè tris men. Ok, Men m te avèk yo pou yo vini Pòtoprens. Manman m rele yo tou pou yo vini Pòtoprens. Men ou konnen, m pa pral jije yo non, paske se menm nou menm ki kòmsi pa vin, pa kontwole vrèman pòs nou yo, yo wè dèyè. Men kanmenm, m konnen peyi a ap chanje e House of Challenge dwe vin fèt an Ayiti. Fòk li fèt an Ayiti. E nou sou wout pou chanjman tou. Ok. Ah wi, se te sa. E ou konnen si li vin fèt Ayiti, y ap fè pwomosyon peyi an pandan 1 an. Tout sa nou genyen, tout sit touristik nou yo, tout bèl bagay nou yo, y ap fè pwomosyon yo. M panse ki ap bon pou nou. Anpil, ya. Ok, kounye a men, piske mesye yo di yo p ap vini Pòtoprens, se Okap y ap rete, kijan sa ap ye pou Okap pandan w ap vini an la? Kòman akèy la ap ye? Kisa ki gentan prepare? Kijan sa ap ye? Si gen moun Okap oubyen si gen moun Pòtoprens k ap desann Okap, moun Gonayiv, Okay, Jakmèl kote w soti an, ki ta deside avan w vini, pa egzanp, si w ap vini nan demen si Dye ve, epi yo desann Okap nan jodi, pou yo al resevwa Ariana. Èske depi nan èpòt lan, ap gentan gen moun legliz yo apa, paske nou konn ap resevwa tout kouch moun. Moun legliz yo ta. Nèt, tout moun te. Bannara apa, epi moun legliz yo apa, epi moun. Non, pa gen apa. Non, paske. Non, lè m di w apa, tout kòmsi nan menm moman an, paske ou panse moun levanjil, kòmsi moun legliz pral danse lagè, sa. Non, y ap nan espas la tou, y ap fè, tout moun ap fè afè pa yo, tout moun ap jere afè pa yo, nan sans sa m panse l. So m panse ke. Pa pran l konsa, paske mwen menm mwen se kretyèn, men pa bliye, se sa ki kilti nou, ou pa gen dwa di. Egzakteman, lè m di w apa, men nan ki sans, kòmsi tout moun sa yo nan espas la. Chak moun ap regle afè pa yo. Bon, je sais pas, m pa konn kijan y ap jere l, men m ap rantre Kap Ayisyen a moun yo. Yeah, nou te soti a moun yo, n ap antre a moun yo. Manman Tony. Ok, nòmalman, m panse ke ki jou egzakteman ou panse w ap vini Ayiti? Yo, m pa ka di jou lan, paske de tanzantan y ap vire l nan men. Y ap vire dat la, men kanmenm nan semèn sa, nan wikenn sa, w ap vini. Wi, wikenn, semèn sa menm, semèn sa menm m ap antre. M ta swete avan w vini fè yon videyo. Guys, m ap vini tèl jou, pou tout moun konnen. Wi, wi, wi. M ap fin vrèman, m ap set up sou jou an avan, paske m pa vle bay yon jou pou l pa respekte, and m ap fè yo konnen. Oubyen pandan m nan wout menm, m ap fè videyo pou m di men jou m ap vini, men jou m ap vini. Yeah, exactement. Ok, so, ok. Kòman sa ap ye lè w fin vini? Èske Ok? Lè w vin, talè, eskize. Souple, souple, rele m sou lòt telefòn nan pito, please. Ok. Kòman pakou ap ye? Lè w vini? Non, moun yo ap mande m èske m ap tou al an Chin. M pa pral an Chin, m ap antre Ayiti avan. Aprè, m pral an Chin. Oh, sa vle di w ap al an Chin avan, w ap antre Ayiti avan, aprè sa w prale an Chin? Exactement. Ok, ok. Ok, bon, se bon. M panse kounye a, kisa w ap di tout moun k ap gade w kounye a, avan nou kòmanse pran moun? Bon, kisa pou m di? M p ap janm sispann di nou mèsi. M p ap janm sispann di nou mèsi. Epi sa ke m ap di, m ap redi l de tanzantan, m ap di l. Silvouplè, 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 se yon sitwayèn mwen ye ki renmen peyi m. E mwen te panse ale an Afrik lan, e sa fèt vrèman, m ka itilize vwa m, kòm mwen menm avèk popilarite m gen, m ka fè vwa m rive pi lwen pou m mande lapè pou Ayiti e pou m fè konnen ke wi Ayiti toujou la, nou toujou vivan malgre tou. Sa pa vle di ke mwen vle, mwen antre nan politik non, se pa sa. Kikrak, mèsi anpil. Ok, kounye a la nou pral pran, ou fini? Ok. Sa trè enpòtan. Si, Simba, mèsi anpil. Mèsi Simba. Sa m pral di a li trè enpòtan. Pran san w, pran tan w pou w reponn li avan nou pran moun. Blogè ou nou ka pran sa. Kisa viktwa sa a vle di pou ou e ki diferans ki genyen lè w t ap antre a avèk moman ke ou pral soti a la pou Ariana? Ok, viktwa sa vle di yon pakèt bagay pou mwen. Bondye te avè m, zansèt mwen yo tou te la. Ok. E pou mwen, se youn nan premye pa ke m fè. E m p ap janm sispann di l, sa ke m fè a, mwen eseye itilize l pou m montre ke nou menm Ayisyen, Ayiti toujou la. E m pa konnen, avèk le tan, m panse pon sa ka, m ka, nou ka rebati pon sa ant Afrik avèk Ayiti. Bagay lan pa t fasil, men Bondye t avè m, zansèt yo ki te la. Waw. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Men kounye a, kijan w wè tèt ou aprè 1 an ankò? Bon, aprè 1 an, mwen wè yon sitwayèn k ap still batay pou peyi l. M pa, se pa di m di, lè m di senp sitwayèn k ap batay pou peyi l, se pa vle di politikman. Yon sitwayèn k ap toujou itilize vwa l pou fè konnen ke peyi an la, jiskaske gon amelyorasyon. Bon bagay. Ok, se, m pa konn si w ap di moun yo dènye mo avan m pran moun yo, kisa w ap di moun yo, w p ap di moun yo anyen, èske m mèt kòmanse pran moun yo? Bon, kisa m ap di moun yo mèsi e m p ap janm sispann di Bondye papa m nan mèsi. Paske lè m ta prale, e sa pa t ko vrèman fè eko. E lè m rive lòt bò an, pèp la kanpe ansanm avèk mwen pou tout bagay pase byen. Franchman, m p ap di moun, m p ap janm, m p ap janm di sa, ke pitit Bondye pa konn pèdi batay, se sa. Mèsi. Paj mwen verifye, m ap wè kiyès k ap fè sa. Si m vle m elimine w, m ka elimine w. Kòm se yon nèg ki pa gen move kè, m pa renmen elimine paj moun. M konn kouraj moun, silvouplè, kanpe nan sa w ap fè a. Sa sèlman m ka di w. Sa sèlman m ka di w. Apre sa, ou kontinye lè m ap poze w. Zoup zoup. Yeah. Mesye, kounye a j'arrive. Bonjou, bonswa, bonswa, bonswa. Talè, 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 talè. Ban m pi pran kèk moun toujou. Moun ki te voye demand lontan yo, cancel demand nan, revoye l ankò pou ka pase anlè. Ban m pran drapo m. Ban m pran drapo m. Se Ayiti. Ayiti devan. Ok guys, so mwen se We are gardeners. We are farmers. Bum, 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 bum. Takis has intense flavors, but not all are spicy. Je m pa konn sou la, m pa konn sou t ap di de mo. Guys, moun ki te voye demand yo. Mèsi. Ah, mwen pale. E m salye Queen nan, e anpil respè, bon travay, e felisitasyon. Mèsi. E pale anpil show, e bon travay, m di tout moun nòmalman, e nou pa gen mo pou n di, espesyalman, e chak moun angaje yo nan fason pa yo, e nan mouvman Ariana, mwen menm m toujou rele, m pa rele konkou non, m rele mouvman Ariana. Sa vle di sa ki fèt la, se chak grenn moun, e chak sitwayèn, chak sitwayen ki angaje yo pou siksè a fèt. E youn nan bagay mwen te, paske ou konnen lè jan de bagay sa pase, m toujou moute pou m fè kèlke mesaj pase epi rapid mwen desann. E youn nan premye bagay mwen te bezwen fè pase, espesyalman youn nan bagay m kapab di ke m byen kwè ke gon bagay nou wè k ap eseye jere, nou bezwen eseye jere sa avèk tout staff Ariana a. Premye bagay la se paske nou wè gen de moun ki pran foto Ariana, yo mete l sou de boutèy biznis, tout bagay sa yo nèt. San otorizasyon, san yo pa gen yon kontra ansanm avèk Ariana. Imedyatman, e y ap vann li. Imedyatman. Sa, se yon bagay nòmalman nou di moun yo, stop sa, li p ap bon, kèlkeswa moun nan, pa gen pwoblèm nòmalman, ou ka bezwen fè biznis, ou ka toujou kontakte staff Ariana pou yo kapab eseye jere sa san okenn pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w la, paske sa li pa bon. Nou gen Bianca ki se kouzin li an, li te mete sa deja sou paj li a, e sa fè n te bezwen moute sou sa, pou n kapab eseye jere sa. E dezyèm bagay ki vin gen ankò, nou gen staff la, ki talè a n te an kominikasyon ansanm avèk majistra a, e gen de fon aktyèlman ki kòmanse eseye jere, e pou n chita avèk de konpayi, pou n pale ansanm avèk majistra. Menm jan m te di w sa talè a, pale anpil cho, pou wè ki jan nòmalman yo ka kòmanse jere Okap, e sa ki vin gen an. Epi bon, nan menm bagay staff la toujou, lè n pale de staff la, lè n pale manadjè l ki se manman l, e nòmalman, gen an tèm de bagay kòmsi pou jou yo poko fikse a, yo make sure pou tout preparasyon nèt jere. Nòmalman pou tout bagay ka jere grandyoz. Men, daprè feedback nou gen, genlè a 200 pou 100, ane k ap vini konpetisyon Ayiti l ap fèt. Se Ayiti l ap fèt. Se sa k fè ke si nou wè gen ti tan ki pran, gen lòt ti bagay ki poko pran, si konpetisyon ap fèt Ayiti, gen anpil preparasyon ki pou fèt nòmalman de peyi yo ansanm avèk peyi Ayiti. Sa vle di gen de preparasyon k ap fèt nòmalman, nou gen anbasadè ki an Afrik di Sid la, ki avèk ministè afè etranjè, ki ofisyèlman an koneksyon ansanm avèk Ayiti pou fè tout preparasyon pou garanti sekirite e staff Bovann nan k ap deplase, ki se staff Bovann nan menm k ap deplase pou vin remèt Ariana ansanm avèk manman n ofisyèlman, se sa ki vin genyen an. E nou gentan konn nonb de moun k ap vini yo, ki se staff la. An reyalite k vini an, lè n di staff Bovann nan, se yo menm menm ki te vini apre sa pou yo chita, pou yo prepare konpetisyon pou Ayiti. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, nan sans sa, li mande anpil, anpil angajman ke pou konpetisyon fèt an Ayiti. Kounye a, sa ki enpòtan nòmalman, apre sa, gen lòt toune Ariana genyen pral fè an Afrik la, paske li p ap sèlman rete Ayiti, genlè pral flann anpil. Apre sa, an Chin, ankò pou bay machin nan, se menm staff la ankò k ap pran desizyon ansanm avèk anbasad e Ayiti ki an Chin pou negosye machin nan, pou pran machin nan pou pote pou Ariana an Ayiti. Sa vle di se tout travay sa yo k ap fèt. E pa bliye konpetisyon fini, m sonje premyè jou mwen menm avèk Pale Anpil Show nou Ariana fè entèvyou a, e nou pa t konnen se konsa bagay la pral vin ye, bagay la depase nou. Nou rive yon kote bagay la depase evidman e tout moun nèt fè good job, tout moun nèt fè travay, tout platfòm yo nèt pa gen mo. Ou konn sa m vle di w la? E sa ki vin gen. Nou konnen nan mitan nou fòk gen diskisyon. Nou menm Ayisyen nou renmen ti zen nou, m konprann zen yo. E an reyalite k vin gen nou pa ka retire l. Fòk nou bouyi zen an gen defwa. Men lè se bagay ki enpòtan, nou jere enpòtan pou nou wè kijan n kapab avanse. Espesyalman m byen kwè ke manman Ariana l ap swiv live la, kouzin nan ap swiv live la. E tout moun nèt nòmalman, kèlkeswa enfòmasyon, rele Bianca. E menm lè w pale avèk. Nimewo l lan nan pwofil. Yeah, nimewo a nan pwofil la. E gon bagay m ap di tou, gen anpil moun ki fè anpil pwomès. De pwomès moun ki di y ap bay. Gen yon mesye ki te di y ap bay machin, nou pale ansanm avè l, Bianca kòmanse pral fè pwosès la pou l al pran machin nan. Menm lè w te di w ap bay Ariana yon fèy papye, kèlkeswa sa ou di w ap bay la, n ap pran tout. E imedyatman, gen anpil moun ki nan bezwen an Ayiti, gen anpil lòt bagay k ap fèt. Depi w di w ap bay, n ap bay li. Men nou pa renmen moun ki sou foulay, ki te fè videyo ou di w ap bay, epi lè yo rele w, bay yon bout pawòl, ou tounen, ou tounen, ou vire tounen. Ou konn sa m vle di w la? Se sa ki vin gen. Depi m wè yon videyo yo di y ap bay yon bagay, premye bagay mwen fè, mwen pran videyo a, m voye l bay staff la, staff la pran l epi yo fè swivi. Ou konn sa m vle di w la? Non, dezole wi. Zoupe, m ta pral poze yon kesyon. Kòman w santi w Ariana lè w tande jan de bagay sa yo? Tankou tout moun anvi ofri w sesi, tout moun anvi ofri w sela. Bon, sa fè m plezi anpil, tout sa yo, depi yon moun di yo ka, y ap ban mwen, sa fè m plezi, e li bon pou mwen tou, ou konprann? Ok, dezole, ou ka toujou kontinye, wi, souple, souple. Yeah, sa vle di, imedyatman, nou gen de swivi m te eseye fè, yo di yo jwenn ak plizyè moun, epi moun sa yo mwen te pale ansanm avè yo, apre sa mwen, si w di w ap bay yon bagay, yo rele w, yo pale ansanm avè w, Apre sa, apre ou fin pale avè w fè 50, ou fè 50 oubyen 60 videyo, m vin wè l parèt sou foulay. Non, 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 souple, souple, relax, relax. Paske nòmalman moun nan, li anba live la, petèt li ka pa fin si, paske gen anpil moun k ap ekri l. Wi, Ok. Ou konprann sa m di w la, paske la, m gentan fè kontak la, fò l monte, si l ap bay li, pou l bay li. Ou konprann sa m di w la, paske platfòm mwen an, m pa renmen moun fè foulay. Si se pa foulay, l ap bay li, oubyen si se foulay, li p ap bay li. Ou konprann sa m di w? Anben, ok, ok, dakò. Souple, ann kite lòt moun yo, paske gon gwoup staff. Men ou konnen se, fò mwen di l tou, menm lè e pa li menm, gen anpil lòt moun ki nou viktim de sa deja, nou te wè sa k te pase deja. Yeah, m konprann, m konprann. Fò nou kapab stop li. Apre sa, m kapab di chak grenn moun nòmalman ke e tout moun nèt kapab rele Bianca, e yo vrèman open pou siyen kèlkeswa kontra w bezwen ansanm avèk tout staff la, imedyatman ou jere l nòmalman. Nou gen majistra Okap la tou, ki byento pral eseye pale nan Pale Anpil Show. Nou gen Doktè Romy k ap fè yon gwo bout tonton travay tou, espesyalman pou wè kijan sa kapab jere. Sa k fè mwen menm, nou poko ka di ki jou, vire tounen ap chanje paske se planifikasyon ap fèt nan wo nivo. Epi minis touris la ap bay nou kèlke detay, tout lòt bagay sa yo nèt. Epi pou tout bagay ale byen. Mezanmi, nou di tout machann yon milyon mèsi, tout blogè yon milyon mèsi, tout tiktokè, tout moun nèt ki gen yon milyon mèsi. Nou tout se yon sèl la, pa gen nou youn. Whatever sa l te ye a, nou tout se yon sèl la. Pale Anpil Show se pou nou tout. Sa, sèl sa m toujou di Pale Anpil Show, depi live la fèt, pa kite moun yo pale anpil, menm lè se 30 segond pou tout moun ka gen aksè monte pou vin bay love la. Ok, avan tou, avan nou kontinye guys, avan m bay lòt moun yo pale, paske gen yon gwoup staff ki pral monte la, e nou ka resevwa majistra Okap la tou, si m pa twonpe m. E avan nou kontinye, m ap di sa avèk tout moun ki anba live la, blogè yo, blogè yo fòk nou sipòte blogè yo, paske gen anpil nan blogè yo se Ayiti y ap viv, paj yo pa monetize, gen anpil nan blogè yo tou y ap viv Sendomeng, paj yo pa monetize, yo pa fè kòb, gen anpil nan blogè yo la yo pa dòmi, yo pa gen yon bon telefòn nan men yo, lè ke ou pa nan yon live epi apre sa ou al gade ti koupe lage yo nan blogè yo, nèg yo fè anpil sakrifis pou wè sa. So blogè yo nou sipoze bay blogè yo anpil respè, fò n sipòte blogè yo tou, lè yo fè ti live yo pase ba yo ti kado epi jere sa ok guys. Ok e avan n kontinye Ariana, gon gwoup moun ki pral moute la avan e nou gen avèk nou la Doktè Solange, Krikrak, Watson G, nou gen avèk nou Coach Sanon. Pale anpil silvouplè, m pap kenbe nou twòp paske m pap rete, si m ta gen yon di yon bagay l ap pran 20 segonn pou m di sa m ap di an. Yeah. Ok. M te vle di mèsi tout moun, mèsi Pale Anpil pou chans lan ou ban mwen an. Men, m se fanatik nimewo 1, Ariana. Bon bagay, bon bagay. Ok, m ta renmen di sa. Nou gen anpil ide nou vle travay avèk Ariana e m pa vle di ankenn bagay an foulay, men sa m ka pwomèt, m ka di, Nenpòt sa nou bezwen, n ap fè yon bijè pou, nou ka fè yon bijè pou li, pou nou ka sipòte nan nenpòt sans nou kapab. Ou konprann? Paske lòt bagay yo, se bagay ki k ap koute gwo bijè, e nou poko vrèman gen bijè yo pou li, so nou pa vle ofri yo, ou konprann? Men, nou gen gwo respè pou Ariana, epi M pa kache di w nenpòt sa. M pa vle di yon nimewo tèlman gwo pou moun panse e jwèt mwen. Nenpòt sa staff Ariana a bezwen, y ap jwenn li. Depi yo ekri, rele, fè sa yo vle, n ap sipòte. Paske mayo sa ki sou li a, se Krik Krak Game, se yon show nou genyen pou sou kilti ayisyen, ou konprann? Epi mwen menm ki ayisyen, m ka di w kouraj mwen, m ka di w konfyans mwen, m ka di w tout sa ki fè m kontinye nan lavi m se paske m ayisyen. Epi m ka di w tout sa ki bèl, tout sa ki bon nan Ayiti, tout sa ki yon bèl egzanp, se premye fwa mwen wè l nan yon moun. M ka di w Ariana reprezante nou nan sans tout adjektif ou ka panse ki bon ki fè peyi a avanse. M di w si nan fiti a nou gentan wè nan fiti peyi a depi l sanble avèk Ariana n ap gen yon chanjman kanmenm. Ou konprann? So se sa sèlman m te vle di, ou konprann sa m ap di w lan? Epi nou gentan gen yon bijè, nou gen anpil ide, menm yon GoFundMe m anvi fè la pou lapè pou Ayiti epi tou lè GoFundMe an grandi nou voye l ba Ariana, kòm se diplomasi l bezwen fè pou li jere bijè GoFundMe an pou l fè sa l vle avè l pou l jere l nan yon sans. So fòk tout bagay sa yo fò nou al tcheke kijan nou ka fè l pou nou kalifye pou nou fè l onètman nan yon jan pou li dirèk oubyen kòrèk. So, nou pral chache enfòmasyon sa yo epi pou nou ka travay nan tout nivo sa yo. E sa sèlman m te vle di. Mèsi anpil. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, krikrak. Bon bagay, krikrak. E kontinye. Ok, so, anvan m ale, nou te voye anpil kado sou Ariana, men nou pa ka vini pale anpil. Pou nou lage yon bagay pou nou pale anpil la. Mèsi anpil, sa fè m plezi. Sa m voye la? Mwen wè sa m fè a. Waw, mèsi anpil frè m. Ok, sa e pou pale anpil, nou manke di yo. Frè m, mèsi anpil, mèsi anpil frè m. Sorry boss la. Ok? Bon bagay. Enben ou mèt lage, ou mèt desann mwen. Mèsi anpil. Mèsi Ariana. Di staff la ekri nou, nou ka fè tout bagay pase. Bèl vokal vre ti frè. Mèsi anpil. Bon bagay frè m. Gadi ede m pran moun. Ede m pran bèl vokal. Mèsi anpil Krikrak. Mèsi tout moun. Mèsi. Enigma bon bagay respè pou nou. Ok lòt moun yo ki poko pale yo e eseye eseye pale pou n ka pran lòt moun. E nou gen avèk nou la ann ba atis la. Si m pa pale avan. Pa gen pwoblèm non. Ok ok. Yeah bon bagay sa k ap fèt. Anfòm. Ariana, frè m, m anfòm, pale anpil show. Mèsi anpil paske ou mete m sou panèl ou bro. Sa kay tout moun monchè, mete w alèz. Yes. M ap adrese m avèk rèn nan. Felisitasyon Ariana. Sajès ou. Mwen oblije kopye sou sajès ou pou m wè si m a reyisi lavi m. Waw. Mwen oblije. Sa vle di anpil pawòl wi. Mwen oblije ap bat pou m ap pran yon ti kal nan imilite w pou m wè si m a fè wout ak lavi m. E m oblije pran yon ti kal nan fwa w pou m wè si m a pi prè Bondye. Aww. Mwen apresye w anpil, Queen. Sèl favè m ap mande w, wè si w te ka abòne avè m. M t ap rele anmwey wi si w abòne avè m. Anmwey! Mèsi anpil, Ariana. Se yon rèn ki abòne avè m, se sa k fè m gen anpil emosyon konsa. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Pa bliye nan nenpòt sa w ap fè, toujou di pitit Bondye pa konn pèdi batay. Ou pap pèdi batay la. Sa se slogan pou ane 2026 la. Mèsi. Oh yes. Bon bagay Simba, bon bagay. Mezanmi, e moun ki vle moute yo, men kijan nan ka moute, paske demand lan full, gade edem pou mwen, silvouplè. Moun ki vle moute yo, gade kiyès ki gen pi piti pwen. Pa egzanp la, ban mwen kiyès. Kot sa non ou pral pale? Ok. Si w ap voye yon kado, voye yon ti kado sou sa pa konprann. Epi la, li menm li pa anpil pwen. M ka pran kèk moun tou, m ka pran kèk moun tou. Yeah, n ap ka ale nan top li a, n ap ka pran moun. Miss B, ou vle moute? Kiyès ki vle moute? Doktè Omi, voye yon ti kado pou nou ka wè w. Ok, nou gen avè nou coach Sanon, frè m pale a moun yo. Oh, pa anpil cho, n ap salye w e n ap salye tout moun ki sou live la, but espesyalman Queen nou, Jacques Melienne, nèg Jakmèl, n ap salye Ariana. So, mwen vrèman fyè de ou e m felisite w paske travay sa ke w ap fè a, Gon eko. Yeah, yeah. Mèt pale, mèt pale, w ap fèmen eko a. Ok. Travay sa ke ou sot fè la, e travay sa ke w ap kontinye fè a, se pa pou ou senpleman ke l ye. E m panse ke ou se yon modèl pou jenès ayisyèn nan. E mwen se yon fyète ke l ye pou mwen a chak fwa ke mwen yon jèn fi, li pèse, men se pa griyen l ki deyò. Sa se yon fyète ke l ye. E si gen yon moun ki t ap chwazi kòm egzanp, m panse ou se yon modèl ke w ye. So rete moun ke w ye a, e coach Sanon dèyè w rèd rèd. E m panse ke tout kominote a, e m panse tout kominote a, yo prè pou yo sipòte w. E nou bezwen plis lòt moun, plis Ariana. E gen yon pakèt lòt Ariana ki ap grandi. E sa w fè a la pral dekouvri lòt Ariana yo. Rete moun ou ye a, se sèlman sa m te pataje avèk ou. Rete pozitiv, pa kite enèji negatif rive sou ou. Se vre l kapab, moun ka toujou pale, men jis rete pozitif. Paske Bondye gen gran plan pou ou. Mèsi anpil coach, mèsi. Bon bagay, bon bagay. Miss Bichou ap moute, si gen yon lòt moun kap ki konn sipòte Ariana, donatè oubyen tou e backup moun ki te kanpe dèyè Ariana epòk pandan konkou an. So, voye yon ti kado oubyen voye ti flè m ka wè w. Ok, nou mèt. Ou fin pale coach Sanon? Wi, wi, nou pa nou pa di plis ke sa. Ok, bon bagay frè pam. Ok. Kiyès kap pale ankò? Nou gen avèk nou la e Watson G, nou gen nou Doktè Solange. Kiyès kap pale avan? Watson G ou la? Yon slogan ki di banm pale, banm pale, banm pale, banm pale. Ariana, kòman w ye? M anfòm atis mwen, e ou menm? Ah, m anfòm menm si fè dlo sot nan je m lotrejou. Ou se premye moun ki fè sa wi, yon moun ki pap chante ak dyalòg li sèlman estrateji l epi l fè dlo sot nan je m. M gad sa gran. M ap di w kenbe la, pa lage. M avè w. Sa fè m plezi, mèsi anpil. Sa vrèman touche m ke ou monte nan live lan. Mèsi, mèsi pou sipò w. Ok, m konprann sa. M pa rete non, paske m gon bagay m ap jere la. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò. Bon bagay frè m, bon bagay, bon bagay frè m. Miss B m pa wè w non Miss B. Ok, e nou gen avèk nou la prezidan Makito. Nou gen avan tou, nou gen doktè Solange ki la lontan. Se doktè Solange e pale avèk Ariana. E konsa nou fè l guys, chak moun ki fin di yon pawòl, n ap ba lòt moun plas lan. Doktè Solange, kòman w ye? Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir ma fille. Bonsoir. Ok, mwen moute la. Se paske mwen vle fè Ariana yon òf. Kòm mwen te pale sa ansanm avèk Ariana deja. Ok. E mwen ankouraje tout moun ki vle bay Ariana yon bagay. Ok, se ba li l, paske li merite l. Ok. So, mwen menm m gentan pale avèk Ariana dirèk deja. So, m ap ankouraje tout moun ki wè sa k ap fèt la, tout moun ki renmen kouraj yon jèn fi. Ok, m ap ankouraje sa. Nenpòt sa w genyen an, depi w ofri li, l ap bon. Ok, mwen menm mwen chwazi pran kontak dirèk avèk Ariana. Epi pou jwenn sa m ap ba li a. Mwen te gentan di Ariana, lè m bay yon moun yon bagay, mwen pa vle kòmsi lòt moun konnen, ok. Kòm mwen di l la, silvouplè Ariana, jan m di w la, pa bay montan m ap ba ou a. Ok, mèsi. Epi mwen vle rete la, paske m bezwen abòne toujou. Mèsi. Dakò, mèsi bokou, doktè. Mèsi. Mèsi, chérie. Bye bye. Ok guys, so m pa konnen si gen lòt moun la ki te vle di yon pawòl. E moun ki sou live lan. Nou gen avèk nou Gardy, nou gen avèk nou Bèl Vokal, nou gen avèk nou Doktè Omi, nou gen avèk nou Makito, prezidan peyi a, e nou gen avèk nou Miss B. E avan nou kontinye, m ap di sa klè, e mwen menm mwen pa antre nan lojik moun pa byen avè moun non. Byen blan si w la ou ka moute. Doktè Solange la ou nou ka moute sou menm ekran, pa fò m di l la jan l ye, pa gen kesyon moun pa ka la, moun pa ka moute. Chak moun la guys, nou ka moute platfòm lan e pou tout moun li ye. Pa gen pwoblèm n ap ret kite Doktè Solange la nèt epi n ap pran Byen blan si l vle moute, lòt moun ki vle moute, n ap moute. Ok guys, nou gen avèk nou Doktè Romy, nou gen avèk nou Prezidan Makito, nou gen avèk nou Miss B. Wi, frè m. Ok, kiyès k ap pale guys? Yes, Gardy ou vle ke nou kòmanse avan? Yeah. Mwen, non, m gon bagay pou m pral di avan, but gen yon bagay nou te konn prezante avèk Ariana, donk m te vle ke sa vini de mwen menm e Gardy avèk bèl vokal, donk se sa fè ke m te vle ke ou prè pou sa. Yeah, yeah, w ap pale. Gardy ou prè? Yeah, m anfòm wi, m la wi. Enben ok, ou mèt kòmanse pale wi. Ok, Ayoyo kòman w ye cheri? Anfòm gras a Dye e ou menm? M anfòm gras a Dye e m ap di w mèsi. M ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou e pou jan ou leve drapo nou wo nan moman la li pa lòt e pa pou moman sèlman m panse se yon bagay k ap rete la e pou jiska letènite paske non w ekri nan listwa si w pa t konn sa non w ekri nan listwa Dayiti. E kisa l ye? Nou se yon gwoup e ki t ap goumen lannwit kou lajounen pou n te ede peyi nou, pou n te ede Ariana espesyalman tou. Malgre anpil bwa kale, ou konn kòman bagay yo ye. Mwen menm, m te di batay m ap mennen an, m gentan konn plan batay lan, m pa gen pou m lache. Si m te gen lajan, gen bagay m pa t ap menm rantre ladan yo. Pliske m pa gen, m di, si m ka fè ide m travay, se fason sa pou m ede w. Se fason sa pou bèl vokal ede w, Doktè Romy ansanm avèk e lòt moun yo ede w, pa gen rezon pou n pa fè l. Anvan m kòmanse pou m di, anvan m fini pou m di sa m pral di a, m vle w fè yon grenn bagay pou mwen. Malgre m konnen w fè l anpil fwa, jis di mèsi avèk chak grenn moun ki te kontribiye ansanm avèk ekip nou an pou te ede w. M vle sa sòti nan bouch ou. Ok. Mèsi ak chak grenn moun ki te kontribiye nan ekip Gardy an, ekip Doktè lan pou yo te ede m, ke se swa nan vòt, ke se swa nan kado. Mèsi anpil. M pa gen mo pou m di nou mèsi e m p ap janm sispann di nou mèsi. Ok e m pa konnen nou gen yon lòt bagay nou pral di ankò m pa konnen si bèl vokal tap di yon bagay e si si doktè Romy tap di yon bagay avan m di dènye mo m gen pou m di ansanm avè w la. Ok. An bèl vokal w ap pale avan oubyen? Ok, e lòt bagay avan menm ke nou prezante e Ariou sa ke nou gen pou nou prezante la, donk e avan tou fò mwen di w ke Ariou fò w konnen ke nou vrèman fyè de ou e sa pa t koute nou anyen pou nou te e mete tout efò nou deyò pou nou te fè tout sa nou te fè pou ou paske nou renmen w anpil, nou fyè de ou e ou se fyète peyi a, ou se fyète nasyon nou an, donk se sa fè ke tout sa nou fè l nou fè l avèk tout devouman. E nou pap janm kanpe pou jis kounye a nou kontinye ap travay. E se nan menm optik sa ke e nou ap prepare pou retou ou menm an Ayiti. E donk nou gen de demach ke nou t ap antreprann jiska prezan. E di fè ke antre w ap antre disi nan wikenn nan, donk nou gen de demach nou t ap antreprann ansanm avèk lè diferan enstans e pou asire ke lè w vini donk ou jwenn peyi a e an de bòn fòm, pwòp etsetera etsetera. E donk lè ke ou rantre sitou Okap Ayisyen kote ke ou pral antre a donk nou gen demach n ap antreprann e sitou ansanm avèk meri a e pou ka asire nou ke vil la pwòp, kòmsi ke yo akeyi oops Ariana tonbe. Ariana tonbe. Li ka tonbe ban mwen wè sak pase. Ban mwen el guys. So map fè moun yo konnen tout moun ki anba live lan. 3 jiyè Miami nan FIU. Nap tann tout moun. Tout enfliyansè. Enfliyansè yo anfas atis yo. M panse guys nap tann tout moun la. Kounya ou konn kisa k pral gen la kounya pral gen difikilte pou nou pran Ariana paske debòd la full Gadi edem non frèm. Ok e linèt voye flè map veye Ayo sou la eseye voye flè cheri eseye voye flè map pranw depi ou ka voye yon grenn flè sèlman map pranw cheri pale anpil si wap veye mwen map veye. Yeah. Oh li la. Ok m wèl. M gentan pranl. M gentan pranl. Ok. Mete l anlè pou nou. Mete l anlè pale anpil. Ok. Ok, donk pou nou kontinye, donk nou te gen e demach. Nan otèl la, nou mèt pale. Gen bagay sa tou lòt bò a. Ok, donk nan demach nou t ap antreprann, donk nou te asire nou ke nou te gen yon relve de fon ke nou te fè. E sitou pou nou te ka sibvansyone, pou nou ka ede meri a donk nan resevwa Okap Ayisyen. Jiska prezan nou te gen yon kantite fon ke nou resevwa e n ap kontinye resevwa toujou. Prè nou nou resevwa jiska pou le moman aktyèl 6479 dola 88 e n ap nou gen yon kantite de fon ke nou konte resevwa. E nou te gen de demach ke nou te fè oprè de lameri, lameri kote ke nou te pale avèk majistra a donk pou nou te konn kijan pou nou te ka fè. Fè sa, donk pou nou fè yo rejwenn fon ke yo bezwen. E osito, donk, mè majistra a, nou pral rele l pou nou pale avè l, pou l ka ban nou de detay e de diskisyon nou te gen ansanm avè l, eksetera, e tout sa ke nou gen pou nou fè. Donk, mè la se Patrick Almonord, donk m pral rele l epi m pral mete l sou liy nan pou nou ka kontinye e demach yo ke nou di a. Ok, yon segond. Oh non, sa se Gadi. My best, Dora, mèsi cheri. Ok guys, e. Bèl vokal. M panse ke pandan Doktè Romy ap konfime kèk bagay ou ka ou ka tou pran espas sa pou pale paske ou konnen. E menm swivi yo, m panse se Ok, ok. Si majistra pral pale. N ap tann li, n ap tann li. Avan, avan tou. Wi, alo? Yeah. Ann tann li. Wi, majistra, nou ka tande? E, ou la, nou tande mi, di yon mo pou nou si nou tande w. Nou ka tande l? Wi, wi alo, wi Majistra Almono ou sou ou sou Pale Anpil Show ansanm avèk anpil moun ki sou panèl la, i enkli rèn rèn nou an Ariana. E donk nou jis vle fè swivi pa rapò a konvèsasyon ke nou te genyen kote ke nou te gen pou nou te ede nan sa ki gen pou wè ansanm avèk preparasyon veni Ariana a e netwayaj vil la e tou sa. E kounye a la nou te jis vle kòmsi ke nou te mete pèp la okouran de konvèsasyon an, de sa pou nou pral fè e an tèm de lojistik kòman preparasyon veni Ariana ap ye e nan vil Okap la. E donk èske ou pa pa egzanp ka ban nou ti detay an tèm de lojistik, an tèm de sekirite etsetera, kisa ke pa egzanp nòmalman osito ke tout enfòmasyon fin kòrèk, fin ofisyèl, donk kòman sa nòmalman sipoze fèt? Bon, sa n te di, premye bagay la, se ke ofisyèlman nou ta sipoze konnen ki lè Ariana, bon, dabò fò n felisite Rèn nan pou bèl viktwa sa e pou valè ke li mete sou peyi a, ki fè ke jodi a drapo peyi a ap flote byen wo. M panse ke nan non meri a, nan non konsèy la, nan non tout moun Okap, nou di li felisitasyon e nou espere ke travay li a ap se yon debi ke ye ki ka pèmèt ke Ayiti soti kote li a. M panse ke nou te dwe felisite li dabò e answit pou ke nou antre danble nan sijè a. E tou dabò, se ofisyèlman, m panse ke nou ta ka pran yon nòt pou n enfòme meri a de sa, pou di ke Ariana ap rèn nan ap antre, tèl l ap sòti, etan done ke n te di 2 posiblite. Si l ap posib li sòti via Sendomeng, li s on posiblite, e si l ap vini dirèkteman via Kap Ayisyen atravè avyon, e s on lòt posiblite, paske yonn ou lòt, n ap gen yonn ki konsène meri a dirèkteman, si l ap si t ap vini dirèkteman pa Kap Ayisyen atravè avyon, kote ke nou ta pral resevwa li nan nivo ayewopò la, nan nivo salon diplomatik, pou ke nou te bay yon akèy chaleureux. Mentnan, si l ap sòti via Repiblik Dominikèn, dans un premier temps, se anbasad yo, konsila de Repiblik Dominikèn, de Santo Domingo jiska Dahabón, k ap akonpanye li epi ap travèse li avèk li nan Nòdès. De Nòdès etan, y ap sipoze kòmanse jere kesyon de sekirite e pou li menm e atravè ministè afè etranjè a, kote ke nou menm, l ap ki sipoze gen yon ekip ki resevwa li e ki mete direksyon polis Nòdès la okouran pou ke li fè wout la safe e diferan aktè ki nan Nòdès pou akeyi li tou. Anfèt, sou wout la, li menm nan limit pa nou, l ap pral sanse rive jiska Limonad, se lè sa, e nan limit pa nou, antre Nò e Nòdès, kote ke nou, Kap Ayisyen, di Kap Ayisyen, Limonad, nan Nò, pral atravè lapolis, pral, lapolis Nò, pral li menm pran chaj pou ke de Limonad etan pou antre avè l Kap Ayisyen. E yn fwa ke l antre avè Kap Ayisyen, kòm se pa lawout, sèt fwa si se pa nan nivo ayewopò la, lè sa delegasyon an ka mennen li dirèkteman nan nivo meri Kap Ayisyen pou ke merès la e lòt majistra yo e lòt moun nan nivo sosyete sivil, ministè di touris, ministè kilti tou e tou kapab resevwa li pou bay yon akèy e meday li anplis de tout travay ke li sot fè pou Ayiti. E sa se yon gwo tan. Epi kounye a la, si gen lòt posiblite nan ajennda a, m pa konnen dans la soirée, si t ap gen koneksyon avèk jèn ki kapab kote li fè yon temwanyaj pou li pataje eksperyans li pandan peryòd la, pandan moman an a jèn yo petèt ki ta anvi tande l. Sa a se yon bagay m pa konnen si nou gen nan ajennda nou, ki pa ka fèt nan meri a paske espas meri a ap twò piti pou resevwa volim jèn ki ta sipoze enterese tande li. Sa a m pa konnen, sa se yon pwopozisyon ke nou menm nan ekip la nou ta ka gade pou ta ka fasilite sa. Mentnan, epi de meri a etan, li gen dwa fè yon repoze nan nivo otèl li, m pa konnen anviwon 2 zè tan. Sa m t ap di, aktivite n ap di pa la, koneksyon avèk jèn yo, se ta va yon bagay de 8 è, 8 è, 9 è, 9 è edmi, o pli ta 10 è, ki ta ka pèmèt ke li pataje. E pa la swit, an demen maten, yo sipoze pran li ankò nan otèl kote li ye a. Kòm se Pòtoprens dirèkteman, yo sipoze pran ankò avèk yon kòtèj de Kap Ayisyen ki la pou travèse pou al avè nan ayewopò, kote ke y ap l ap ka antre nan salon diplomatik la, nan salon VIP ayewopò la pou l fè letan, ann atandan ke vòl li rive nan nivo elikoptè, pou ke li ale Pòtoprens, e petèt la Pòtoprens, lè li rive, se gouvèneman an k ap konnen ki akèy, kòman y ap resevwa li nan nivo Pòtoprens, avèk lameri de Pòtoprens. E kounye a la pou antre a, etan done ke nou menm nan nivo Kap Ayisyen se apati de Limonad, jan nou di a nou gon travay ki ta sipoze fè antre meri de Limonad, meri katye Mòren, meri Kap Ayisyen, pou nou pèmèt ke zòn nan ta plizoumwen fasil pou li menm gen yon aksè. Etan done ke la li mande yon mobilizasyon, li mande yon mobilizasyon avèk TPTC an tèm de wout la ki bezwen gen yon travay pou ki fèt, sitou avèk lapli ki sot tonbe la pandan plizyè jou, e wi gen yon blokis ki mons, sètadi ke gen yon travay ki dwe fèt. Si efèktivman nou konkli se samdi, fò ke apati de demen genyen yon reyinyon oubyen yon pataj denfòmasyon ki dwe fèt o pli wo nivo antre TPTC ki gen yon responsablite pou pèmèt ke fasilite aksè wout la pou grate, pou ranbleye, pou sa, e an menm tan tou pou aspè netwayaj, pwòpwete ke meri a li menm genyen pou l ta fè pou pèmèt ke espas de antre a, de blòk Limonad a antre Okap, de Madlin jiska centre ville la, pou ke pakou sa a li menm pou li ta plizoumwen enteresan pa rapò a antre rèn nan. M panse se la a ke refleksyon an. Mentnan, nou menm, yn fwa ke ofisyèlman ke nou voye nòt la pou nou menm, nou pataje li, n ap reyini an konsèy e n ap envite tout aktè ki gon responsabilite pou ke yo menm yo mete men nan pat la pou pèmèt ke nou resevwa rèn nan de fason grandyoz. Ok, mèsi, mèsi, mèsi majistra paske w ban nou detay sa yo. Kounye a la nan aspè relve de fon ke nou reyisi fè e kòman ke diskisyon nou te gen mwen menm avè w pou nou pa fè w parvenir avèk fon sa yo e ki sa ke nou te konsevwa pou nou ta fè pa rapò a fon sa ke nou ke m te ka di pèp la e ban nou pou nou ka ede nan sa ki gen pou wè avèk netwayaj etc. Donk èske nou ka bay yon ti detay paske pa rapò a sa nou te diskite. Bon, pa rapò a sa, ou konnen, se pa nou menm ki te fè sa, kòm se nou menm se yon inisyativ sitwayèn ki pran, e li menm se trè byen, men de kote nou ye a, se ke li ta pi senp pou ke, paske meri a se kont, se kont goud nou pa ka voye dirèkteman sou kont meri a. Posiblite 1 an, se ta va ke nou fè yon chèk global, ke nou fè li a lòd de meri Kap Ayisyen, kote ke piblikman tout moun ta ka wè kisa montan an ye, kisa l ye, e pou ki rezon ke chèk la fèt, e lè sa a, chèk sa a, meri a ta ka resevwa l pa rapò a yon moun ki t ap vin avè l pou ke nou meri a t ap pran l, li t ap remèt li nan kontablite pou ta fè depo. Sa se yon premyè posiblite. Dezyèm posiblite a tou, nou pa bezwen fòseman ale avèk meri a, nou gen dwa tou gade patnè ki enterese, ki ka bay sèvis de netwayaj la, ke se swa an tèm de baskil, an tèm de bako, an tèm de chajè, sa ki kapab fèt yo, nou ka gade kou a, epi lè sa nou menm etan nou fè de kontra dirèkteman avèk moun sa yo san ke se pa meri a ki antre nan sa. Men evidaman l ap fèt sou sipèvizyon meri a. Evidaman nou ka bay yon pakou kote pou sa fèt, ki kote pou yo travay, ki tip de moun, kòman moun ka fè sa. Sa se yon dezyèm posiblite. Twazyèm posiblite a, se te ke nou gen dwa tou fè yon don, don an materyèl, pa egzanp, nou gen dwa di ke pou ranfòse ekip vwari meri a, nou gen dwa di ke n ap bay 5, 4, 3, 2, 10 motosiklèt 3 wou pou pèmèt ke meri a fè dè kòlèk de pwoksimite ou nan dè zòn, nan dè katye kote ke ki pèmèt ke sa ap dirab, men sa ap rete pou vil la, pou komin nan kòm yon don ki lye a pou fè pwòpte nan vil la, ki se pa yon bagay pou limedya, men se yon bagay ki bokou pli dirab paske trisik sa yo menm ka sèvi pandan 2 zan, 3 zan, 4 an menm, men l ap kontribye a kote ke ap gen de moun k ap fè monte desann, netwaye chak jou nan vil la. Se pa jis pou evènman an, se pa jis pou moman an, men se yon bagay k ap rete menm aprè evènman an, k ap ka sèvi pou kominote a. Sa vle di ke sa se yon lòt posiblite. La ankò, nou menm nou gen dwa jis fè de pwofòma o nivo konpayi ki vann trisik yo e nou kapab gade bourèt, pèl, sa nou bezwen, epi nou menm nou fè acha yo dirèkteman e an don nou remèt meri a. Sa vle di ke sa se posiblite tou ki m ta panse ki ka fèt de manyè plizoumwen nan transparans pou ke tout moun wè kisa ke nou fè, sa nou te kolekte a, men sa l ye, e men kisa nou fè avè l san ke meri a pa fòseman antre nan sa. Paralèlman, meri a li menm ap toujou fè travay pa l li gen pou l fè nan responsablite pa l pou kesyon pwòprete, pou pwopaje, men nou menm si nou vle fè yon kontribisyon, nou kapab fè l, ban nou plizyè posiblite pou ke si nou vle fè l, men kòman sa ka fèt pou fasilite. Ok, mèsi byen, mèsi byen, donk majistra, donk m te jis vle moun yo konnen sa nou te pale, E efektivman, donk mwen menm avè w n ap antre an pourpale e n ap kenbe pèp la okouran de desizyon ke nou pran yo pa rapò a fon ke nou relve yo. E m ap tou di w ke nou pa sèlman vle fè sa a kou tèm, nou konte fè sa, sa vle di nan plan pa m, nou konte fè yon pwojè a lon tèm, kote ke nou fè sa yo rele gestion de déchets, tout sa, tout sa, pou ke nou, vil nou an, vil pa m nan ke m si fyè de li, l toujou rete pwòp, e pa sèlman Kap Ayisyen, e nan lòt vil yo tou, n ap kòmanse, m te ka di, e kontinye ansanm avèk travay sa, pwojè sa nan lòt zòn yo, etsetera, etsetera. E donk, mèsi, mèsi, majistra. M pa konn si gon lòt bagay ou te vle ajoute, donk, sou diskisyon ke nou te pale a, oubyen ou vle di Ariana dirèkteman. Bon, nou byen kontan efò la, se ke m panse ke nou menm nan nivo Kap Ayisyen, n ap eseye kreye de mikwo-antrepriz de kòlèk pa zòn ki kapab ede. E m panse ke si nou gen yon enterè, se kòman pou nou kreye dè asosyasyon, dè strikti de katye, Chada, Lafòsèt, kòmsi pou nou òganize yo, pou ke dezòmè moun yo pa jete fatra nan lari, ke gon moun ki pase pran li. E mentnan, kòm fatra se yon richès ke li ye, gen dè opòtinite ladan. Sètadi kòman fè nan zòn nan menm, ou ka òganize moun yon ti antrepriz, yo fè, yo kolekte fatra lakay moun yo, yo fè tri a, yo chwazi tout sa ki bon yo, e se sa ki pa bon k ap rete, ke y ap jete. Sètadi ke lide pou nou nan nivo meri a, se kreye de mikwo-antrepriz de zòn. Nou gen posibilite otou de komin Kap Ayisyen pou nou kreye yon trantèn de mikwo-antrepriz ki yo menm ki pa bezwen gran, gran choz pou biznis sa yo kreye. E lè sa a, avèk sistèm sa a, sa pral pèmèt ke yo kolekte, yo trete, yo valorize dechè a, e epi ap gen jèn k ap travay, k ap gen anplwa, e lè sa a ke n ap gen lòt konpayi entèmedyè ki bezwen e sa n ta ka rele dechè òganik yo pou fè konpòs, dechè mekanik, dechè ki lye avèk elektwonik, enèji biyo, gen bann bagay ke n ka fè, e se nan sans sa ke nou menm nan nivo meri a, nou sipoze, okontrè, nou sipoze fè yon fowòm minisipal sou lantreprenarya jenès. Youn nan vòl, youn nan sektè ke nou pral sible, se montre opòtinite ki genyen nan kesyon dechè a, kòman si jèn yo òganize yo, yo kapab kreye de ti biznis pou pèmèt ke nou jere, nou rezoud pwoblèm fatra a. Menm jan ke jodi a, si w ap chache fè nan lari a, ou pa jwenn fè paske y ap achte fè. E jodi a, si y ap achte plastik, si y ap achte yon seri de eleman, nou p ap jwenn yo tou nan lari a. D'où li mande yon òganizasyon, e se nan sa ke meri a li menm li lanse, ki yon pwojè ki dirab kote ke ap genyen anplwa ki kab kreye. E si nou menm, òganizasyon antanke lidè, nou kapab fè sansibilizasyon, nou kapab kontribye kòm anbasadè, anbasadris pou sansibilize moun yo, pou chanje konpòteman yo, pou antre nan lojik sa, m panse ke nan 3 a 6 mwa n ap ka fè wè, n ap ka wè diferans lan. Ok, se byen, se byen. Donk, kòm m di w, donk, n ap kontinye an pou pale, donk, pa sou pwojè sa, donk, nou pral fè yon jan pou nou ka ede pou yo abouti, paske vil la se fyète nou, peyi nou se fyète nou, donk, n ap fè le nesesè pou nou kenbe li pwòp. Mèsi, mèsi, majistra. Donk, se te yon plezi pou m te gen avè w. Sa pou fè, sa pou fè, fè yon ti nòt, e plizoumwen fòmèl voye pou nou. E m ka voye imel pou voye l. Byen sè. Pale la, epi pou di ke l ap vini, me itinerè la, me kisa, epi nou menm, de manyè fòmèl, nou konn, nou pran nòt, epi an fonksyon de sa, n ap ka aji avèk lòt otorite ki nan zòn nan pou n fè swivi yo. Ok, mèsi byen. Dakò. Ok, orevwa. Wi, se sa, guys. Nou te gen avèk nou majistra Patrick Almonor. Donk, nou la, nou sot fè nou pa de konvèsasyon, etsetera. Paske nou te ka wè ke gen de relevé de fonds ke nou ta fè, pou ki rezon nou fè l, etsetera. Donk, tout sa ke nou fè, nou pral fè l an tout transparans e ke tout moun pral konnen ke me kisa nou fè, etsetera, etsetera, etsetera. E anplis de sa, ke nou te ap demach sa ke nou te fè tou, nou gen yon lòt bagay ke nou te planifye pou Ariana, donk nan antre mwen menm, Gardy e Bèl Vokal, m pa konn kiyès nan nou ki vle pale de sa, oubyen si nou vle m kontinye. Ariana tonbe e m t ap renmen pou l ta monte e pou nou ka pale ansanm avè li. E Ayouyou si w la, eseye voye yon flè ankò cheri n ap chèche kote w ye a pou n pran w. Ariana si w la cheri, eseye voye yon flè epi kote w ye a n ap pase pran w. Mwen ap veye, Bèl Vokal ap veye epi Pale Anpil Show ap veye paske n ap bezwen fòk ou anlè a. Silvouplè. Ok, an atandan Ariana poko disponib, eseye veye, nou salye tout moun, tout pèp ayisyen ki konekte. E yon remèsiman trè espesyal avèk Pale Anpil Show. Chak grenn ayisyen konsekan ki te mete men nan pat sa, pou nou te kapab petri l, pou nou jwenn yon bon pen kotidyen. E mèsi avèk chak grenn moun ki te konte sou nou, kote ke nou te antre nan batay sa. E ak kredibilite a te vini bò kote Pale Anpil Show, kote ke nou te pran inisyativ pou kesyon vòt la, petèt anpil moun ki pa t konnen, men ki te deside sipòte. M ap di nou mèsi paske nou te fè konfyans, paske pa gen yon jou Ariana te fini an dènye an dènye nan vòt. Sèl fwa l fini an dezyèm, lè sa anpil sakrifis. N ap voye yon gwo kout kokennchenn mèsi pou chak.